al kraze pase Leroy zanmi Dread Shoudly. But Leroy pa zanmi m depi lè m wè Kitex nan men misye bagay sa m pa fin alèz a bullshit sa. N ap pran ti jezi a pou yon jwèt di rap pap pase a ou te la ou te nan reyinyon Leroy. Ou tèlman voye kaka nan konpa Leroy. Pran kòb nan men entèl pou w al kraze moun ki anfas li, epi kounye a lè yo pa peye w ankò, ou al jwenn moun ki ou t ap kraze a pou pran kòb ankò pou vin kraze. Ou fè twòp kaka sa yo nan konpa bray. Ou fè twòp kaka sa yo. Ou p ap vin fè l nan rap kreyòl brother. Ou atake Kenny paske nèg la ap fè hit, Kenny pa menm rekonèt ou menm. Ou atake tout nèg nan rap kreyòl nèg yo pa rekonèt ou. Ou pa konn Wendyy. Mwen menm m pap fè sousou Wendyy. But sak bon an fò dil bon. M pa m pa pale bèl de Wendyy poutèt chinwa, poutèt lòbèy non. Nan moun da chinwa menn. Anpil moun ki chinwa ki fanatik Wendyy yo fanatik mwen tou. Men poukisa m pral hate sou Wendyy pandan mwen menm map fè bèl videyo pou nou pou m leve level rap kreyòl. Wendyy vini l fon bèl videyo pou leve level rap kreyòl. M pa gen dwa hate. M sipoze gade l kòm yon challenge ki pozitif pou m di kèt, ki bon m pral fè yon videyo la pou m ka fè yon pi bèl videyo ke Wendyy. Se konsa m wè l. Men nou menm depi yon nèg gen yon ti pousyè buzz, se sou li nou mize. Nou mize sou li pou nou menm pou n ka fè views, pou n ka fè like, pou n ka fè this, pou n ka fè that. Nou pa respekte atis. N ap fè yon game kokorat, yon game grapyay. Dat ou la w pa rive nan level Guy Wewe. Dat ou nan mikwo. Dat ou nan mikwo ou pa rive nan level Guy Wewe. Ou pa nèg k ap travay yo. Ou pa e Carel, Guy Wewe. M pa di m dakò a tout sa, tout bagay nèg sa yo fè. But ou wè pwogrè nèg yo fè dèyè mikwo a menn. Kisa w regle? Ou pa regle anyen non Leroy. An 2014, m t ap fè bal. M te bouk yon djaz ki rele. Yon ti djaz ki te fk ap vini, men. Nèg yo te nan, nèg yo te nan T-Vice. M bouk nèg yo nan men nan men yon pwomotè New York ki rele Boogie. Zanmi m konsa. Ok? Ou just wè m ou rele m apa. Ou tèlman wont ou pa menm rele m devan Judge Shoudly. Ou rele m apa yo di yo ban m 50 dola sou ou. M ba w 100 dola. M pa t ba w l pou al pale byen de mwen ni pale mal. E on nèg konsa m ye. Ou mande m 50 dola m ba w 100 dola. Èske m konn di w ban m entèvyou? M konn di w al woule mizik mwen? M konn di w al fè dis? M konn di w al fè dat? 1. Bavensky vin nan game nan, ou rasanble yon pakèt.